Men kèk fraz enpòtan ke w dwe konnen pou w asiste kèk reyinyon online, li te mèt se yon klas, yon seminè, ou dimwens yon oryantasyon pou travay. Imajine w rankont lan kòmanse, ou ta bezwen fè yon ti entèvansyon, ou di, Can I jump in here for a second? Can I jump in here for a second? Èske m ka fè yon ti entèwonp nou? Èske m ka fè yon ti pale? Men ou gen dwa di sa yo pa menm tande w paske mikwo w fèmen. Ebyen, yon moun ka di w konsa, You're on mute oubyen yo ka di w You're muted. You're muted. Ou sou silans. Unmute yourself. Oke? Retire tèt ou sou silans. Kounye a la, ou fè sa, epi w kòmanse pale. Ou ta renmen di yo, Can you hear me? Èske nou tande m? Men pi bon fason pou di sa se Am I audible? Am I audible? Oubyen w ka di, Is my audio coming through okay? Is my audio coming through okay? Oubyen, Can everyone hear me clearly? Can everyone hear me clearly? Èske tout moun tande m byen? Kounye a, yon moun ka di w. We can hear you. Go ahead. Nou ka tande w. Alezi. Kounye a, ann di w ap pale epi yo pa wè w, yo bezwen mande pou limen kamera w. Y ap di w, Could you please turn your camera on? Could you please turn your camera on? Èske w ka limen kamera w la? Epi ou limen l, w ap pale, epi yo wè imaj la kole. Y ap di w, You're frozen. You're frozen. Ok, tankou ou friz. Konsa yon moun ka bezwen di w ke your internet connection is bad. Pi bon fason pou l di w, l ap di w, Your connection is unstable. Your connection is unstable. Mentnan ann di w fikse pwoblèm entènèt la epi yo tande yon ti bri. Moun nan ka di w, There is some background noise on your end. There is some background noise on your end. Oubyen li ka di w, Would you please check for any background noise on your end? Would you please check for any background noise on your end? Kounye a la, ou tcheke, epi ou pale. Lè w fin pale, yo toujou tande ke gen bri k ap fèt lakay ou. Youn nan moun yo ka di w, Could you please mute your microphone when not speaking? Could you please mute your microphone when not speaking? Èske w ka fèmen mikwo w la lè w p ap pale? Epi, ou fèmen l. Epi yon sèl kou yo rete yo pa wè w. Men gon moun ki ka anvi di ke, ah, misye kite rankont lan pou l ta di, He got out of the meeting. Men sa ka rive se pa kite w kite vre. Pito l pli poli. Li di konsa, I think we lost him. Thank you everybody for watching. M ap kite kèk ti fraz an plis pou nou, pou nou ka gade kòm yon ti bonis. Nou menm, n a repete yo pou kont nou.